Ok, tande gason. Wi. Ok. Ey! Kiyès ki rele m isi? Babou Gwòg. Tann Babou Gwòg. Atik bon wi Babou. Wè la. Mazoza. Wè la. Li gen lontan m pa konn travay ansanm avè w. E ou pa mennen kliyan pou mwen. Jodi a m ap mande pou mennen kliyan lakay mwen. Mennen kliyan lakay mwen. Wè. Li gen anpil tan. Gen anpil tan m pa travay ansanm avè w. Gen anpil tan m pa travay ansanm avè w. Kote la m pa t make. M pa t make. Ok. Lwa Ginen. Ok. Vwala. Sa move anpil wi. Lwa Ginen, lwa marasa. Jodi a, m bezwen kòb. Fò m ban nou bwè, fò m ban nou manje paske dat la prèske rive. Dat la prèske rive. Dat la prèske rive, m bezwen ban nou manje. Fè moun vin fè chandèl lakay nou. M ap kite w tou ouvè la pou w ka rale moun pou mwen. Yon kout gwòg ankò. Kiyès sa? E se yon zanmi ki voye m la. Anben, antre non, kay pouri. Ebyen ok. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Hey. Salut. Nou anfòm wi. Poze? Wi, m poze. Mwen chita wi. Dakò. Chita. Mwen ouvè kò ou lakay ou la. Dakò. Papa. E se te di m fò m mache avèk yon boutèy kleren. Yon balèn. Li te di, m pa te mande si m achte limyè, li bay pou m kleren, li di non, se ou pa sèvi avèk balèn limen. Non, nou pa limen balèn isi. Men, nesesè fò genyen. Ya. Ok. Sa ka fèt gason? Monchè, e, sa pa pou m di w, se yon bagay ke m santi ke m pa, ki pa fè m byen, epi m di ban m deplase mwen pou m fè yon bouche. Ok, gason. Men, m pa, se yon zanmi k ap pale m de ou. Misye ap pale m de ou, epi konsa, m di bon, fò m wè misye ban m, misye di m kòmsi direksyon, kòmsi pou m ta vini, men m pa kapab. Chak kote m bay kòmsi e m pa nan vrè wout la. Kounye a sa m fè, se konsa m vin jwenn de ti mesye ki te sou wout lan, epi m mande enfòmasyon de ou, epi yo di m, y ap mennen w. Men sèlman yo di m yo p ap rive nèt. Yo di m yo p ap, ya, yo di m yo p ap rive nèt paske granmoun sa a, yo ka toujou fè yon moun konn direksyon kay li, men yo menm, yo pa prè pou yo met pye anndan kote sa, paske se granmoun, granmoun, se yon granmoun ki pa egoyis. M pa konn si se vre, si se. Donk, ti mesye sa yo ap vini ak travay. Sa vle di, se mwen ki di moun sa pou yo rantre ak moun. Moun nan sipoze rantre pou kò l. Ki vle di, e pa moun vrèman wi, jan m konnen an. Granmoun gen bagay ki twòp pou ou, w ap konnen. Gen bagay ou pa sipoze chache. Ebyen ok, pa gen pwoblèm granmoun. Ya, se yon chandèl m bezwen. Gason. Papa. Chandèl la m ap fè l pou ou. 317 dola. M ap fè chandèl la pou ou. 317 dola? 317 dola. Oh, men. M ap fè chandèl la pou ou. Men, e sèlman 300 dola m mache. Oh, granmoun, m pa gen pwoblèm. Paske isi a la, nou vini pou nou bay solisyon. Ya. Men, konsyan ke w ap ban m 17 dola. Ah, ebyen, pa gen pwoblèm. Si w pa peye m 17 dola, se ou k ap pran. Non, pa gen pwoblèm non, m ap ba w, depi tout bagay mwen byen, byen. Ya. Depi bagay mwen byen mache, m p ap gen pwoblèm. 300. 317 dola. 300, 300, men m ret 17 lòt. Ou pran 17 dola. Ya. Donk, gason, gade si yo bon. Ou mèt gade. Paske Tout bon. Paske fèk m sot pran nan bagay bank lan. Non, sa se ou. Non, bagay sa pa fasil pou ou. Depi e target ou foure, ou p ap gen pwoblèm. Ok. Ya. Kounye a la, m pral pase a laksyon pou ou. Dakò, pa gen pwoblèm non. Men, sa se balèn nan, di tout sa w bezwen nan kè w. Lè w fini lonje li mwen gason. Poze son gason. Paske si w pa ka pa fin rezilta. Di tout sa w bezwen gason. Pa ka pa jwenn rezilta isi a. Ok, fini gason. Wi. Ey! Kiyès ki rele m isi? Se mwen menm ki bezwen w, papa. Ou menm ki bezwen m? Ou isit, ou vin isit w ap jwenn solisyon. Wi. Gason, ou pa bezwen pè. Non, m pa pè. Tout sa w tande la, rete. Se pou sa m vini. Si m te pè, m t ap ret lakay mwen. Jis m vini, m panse si se yon solisyon, yon bagay m bezwen konnen, m vin chèche, m pa panse sa petèt ap rete. Pou mwen l ye gason. Pa gen pwoblèm. Fò m ba ginen an bwè. Bon wi. Ou goute avè m gason. Ou pa bezwen pran m goute. Goute sèlman, non, pa vide atè non. Granmoun goute, pa jete atè. Ou pa mèt kay. Ou pa mèt kay. Ok gason. A bon m di. Misye pa konnen. Bwè tout boutèy la menm. Wi. Gason, nou pral pase a laksyon. Gason. M ap tande w papa, m prè. Ou gen gwo pwoblèm. Bon, m pa gen pwoblèm non pase pou sa m vini, m bezwen konn pwoblèm nan. Pwoblèm ou genyen gason m. Manman pitit ou la, w ap viv nan kay ansanm avè l la. Mwen nan gwo pwoblèm. Manzè gen lòt nèg sou. Si m di w bagay ki pa sa gason demanti m. Mwen pale, m pa pale manti w si w ap pale verite. Men se si ke. Ou gen de pitit ansanm avè l, yon fi, yon gason. Ou renmen manzè anpil. Men, manzè pa fin renmen w. Lòt jou avè l goumen. Menm timoun yo arive kont ou. Paske timoun yo se pou manman yo. W ap travay, tout sa w gen se pou fanm nan. Men fanm nan pa wè sa. Epi yo kont ou. Paran de de pitit de pitit l ap viv avè l la. Wi. Se yon ti gason. Yon ti fi, yon ti gason. Men pafwa, kouzen an, li gon ti krentif lakay la. Paske li sispèk yon jou ou ka konnen. E si w konnen, se li k ap antò. Ou wè travay sa m ap fè pou ou gason. 317 dola sa, ban m 300 dola, ou dwe m 17 dola. Ou wè kòb pou kòb m ap fè travay la pou ou a? Pito w pa peye m ni 17 dola sa w peye. Gason. Peye m ap peye l, se mwen ap fè travay pou mwen. M pa ka rete pou m pa peye, paske se solisyon m bezwen. W ap jwenn solisyon depi w pa kay. A bò isit w ap jwenn solisyon, gason. Gason, gason, gason. Fò w kale je w plis wi, gason. Si w pa kale je w plis, se ou k ap wè. W ap travay an ven. Men, tande non. E ou plis renmen travay avèk balèn nan ki pa limen oubyen sa k pase? Men m sispèk ke kòmsi si w te limen balèn nan, gen kèk bagay ou t ap wè pi vit. Gason m bò isi a, nou pa limen balèn lè n ap travay. Se konsa nou travay. Paske w wè, nou gen 4 je pa bò isi a. Nou wè pi byen pase si balèn nan te limen, gason. Gason, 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 gason. W ap pase mizè wi gason. Lontan sa. Lontan sa. Ou pa janm wè sa. Ok. Palan de fi an, li menm m ap viv nan kay avè l. Fi a w ap viv nan kay avè l. De pitit, yon fi yon gason. Yon fi yon gason. Ti tèm. Monchè, m kontan ke m te vin lakay ou, m travay, travay. Non, depi se bò isi yon jou ou vini, w ap gen tout sa. Paske m sispèk m byen vini. Paske, e, sa m te vin chache a pou mwen. Paske depi w ka wè mwen gen de pitit la, m ap viv avèk yon fi ki nan kay la. Yon fi, yon gason, ki se pitit mwen. Avèk fi m ap viv. Sa vle di ke mwen kontan. Ou konprann mwen? Depi se bò isit ou vini ou pa pa kontan. E travay la poko fèt, sa se chandèl ou fè la. Ya. Antoulèka, pa gen pwoblèm. Men, sèl sa m ap di w. E. Sèl sa m ap di w mwen menm, Gason! Pa dakò kman. Gason! Pase ou konn kisa k genyen? Ou pran lajan ou rale zam sou mwen gason. Wè frè pa m, m ap di w sa byen. Tande sa m ap di w la. Wè, w ap mouri wi gason. Tande, tande, m ap di w byen. Wè, wè si. Ou tande? Wè si se pa t poutèt m soti twò lwen, e mwen k konn sa m ta fè. Gason m! Ou tande? Pase m vin la, m vin kote w plen mouda, m vin pran 300 dola m. Epi w bezwen pou m met san sou li pou ankò, e ou menm m santi m nan enpòtan pou ou, epi ou kale kou la w ban m manti pandan m gon, pandan m gen, m pa janm konnen m gon pitit gason, ou di m ap viv ak yon fi nan kay pandan m ap viv pou kò m a de pitit, avèk yon pitit fi, yon pitit gason. Hein? Gason w ap mouri wi gason. Hein? Isi a pa jwe non gason. Pou m la pou m je m kale m ap chita m ap m mwen tande. Pase menm mwen menm tou m te ka pran. Gason. Men la manman w ap mouri wi gason. Pase wè sa ou gen pou peye. Anben ok gason m. Se ou. Gad kote m pa pran lajan nan men Gary a la non. Ah, genlè misye pa gen madanm nan kay, genlè pa gen, sa yo m di a genlè manti yo ye. Ou menm m ap chache estrateji pou m wè si m a pran lajan nan men misye. Misye fin ban m lajan, pran lajan. Misye rale zam sou mwen, li pran lajan, li frape tèt an m. Ki fè m pa reyaji, se pou m wè si la pou yon krentif li konnen m ka manje m. Epi m pa reyaji, epi misye pran lajan l ale. Non, premye nèg m rive sou li m pa bon sou li. Antouka, kilè m te bòkò, se kou m ap fè m manje li menm. M ap kite bagay sa.